Bonjou, bonjou, bonswa. E non pa m nou konn sa deja, non pa m se Jimmy Lanmou Damezi, tou senp. Epi tou, yon moun ki bliye kòman m rele tou, e ou ka rele m Pasyans. Mwen se yon moun ki gen anpil pasyans nan mwen menm. Wi, enfòmasyon ke mwen di ke m pral ban nou nan chanèl mwen an, se bèl enfòmasyon sèlman. E yon moun ki gade chanèl mwen an deja, y ap wè tout enfòmasyon ke mwen ba l, se bèl bagay. Pou yon moun kontinye jwenn bèl bagay toujou, sèlman ke m ta swete ke pou y abòne chanèl la. M ta swete ke pou y abòne chanèl la. E sèl sa m kapab di yon moun. Men pa gen pwoblèm. N ap rete an kontak maten, midi, swa. Tout sa m lage nou kapab wè l. Sèlman abòne chanèl la. Men pa gen pwoblèm non. M ap tann repons nou. E se yon vil ki trè bèl. E se yon vil ki gen anpil touris ki desann ladan tou. Epi mwen pral fè nou dekouvri bèl shopping, e bèl supermercado, epi bèl makèt. Mwen pral fè nou dekouvri tout sa yo. Mwen pral fè nou dekouvri yo nan videyo, nan imaj, mwen pral fè nou dekouvri yo. Epi se yon kote ki gen anpil touris, se yon kote ki gen anpil moto dlo. Mwen pral fè nou wè tout klas moto dlo ki sou lamè, e anpil moto dlo kote touris yo ap pran plezi yo. Mwen pral fè nou wè tout imaj sa yo, mwen pral fè nou wè tout videyo sa yo. Epi tou, antre de atitid de travay ke mwen fè tou, mwen pral pataje ti kal konesans ke mwen genyen ladan ansanm avè nou. E si nou mete sa an pratik, kanmenm, sa kapab itil nou demen. Dèske konesans pa mezire. Menm si m konnen ke anpil Ayisyèn, Ayisyen, lè ke se yon Ayisyen parèy yo ki ouvri yon kanal, ki ouvri yon chanèl YouTube, yo pa renmen abòne l, ke m pa konn poukisa. Kòm yo, anpil, lè m wè nan blan yo, blan yo plis renmen abòne yon kanal YouTube, yon Ayisyen, yon Ayisyèn parèy yo, men e pwòp san pa yo a pa renmen abòne, men m pa konn poukisa. Men si ke e sou tout detay ke m pral bay yo, e detay yo ap itil nou anpil, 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 dèske m pral bay anpil bèl detay epi n ap pral wè anpil bèl bagay antre de vil ke m ap viv la, ke gen anpil moun ki poko konn Caxias do Sul, m ap fè nou wè Caxias do Sul, gen anpil moun ki, gen anpil kay ki konstwi, anpil apartamento, ke m pral fè nou wè tout bagay sa yo. Epi kounye a m pral esplike nou de atitid de travay ke mwen fè a tou. E se yon konpayi touris. Konpayi touris lan, li gen anpil, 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 anpil moto dlo anndan konpayi an. Epi gen lòt anpil konpayi tou, pre a tou, m pral fè nou wè ki klas e moto dlo ki gen nan lòt konpayi a, gen yon pakèt lanch, gen yon pakèt chaloup, epi m pral moutre nou kijan pou nou e fonksyone avèk tout makina sa yo, e ke m pral fè nou wè an. M pral moutre kijan pou nou fonksyone ak tout nèt o non de Jezi. E Bondye ap ban m fòs, e Bondye ap ban m kouray ke pou m pataje ide ansanm avè nou nan fason ke mwen vle pataje ide a. Ou pa konprann? M ap pataje ide a nan fason ke m kapab pataje l la. E lè m ap pale w de kesyon de travay kote m ye a. Travay kote m ye a se la gen, li gen lanch, men li gen anpil chaloup anndan. E chaloup yo, m pral moutre nou kijan pou nou itilize chaloup sa yo. Chaloup la se yon chaloup ki vann chè anpil, anpil, anpil. E lè y ap pale de reyayis, gen chaloup k ap vann 90 000 reyayis. Gen chaloup k ap vann 110 000 reyayis. E mwen pral, m ap ban nou tout non yo. E gen, yo gen plizyè non. E gen Kazak, gen Sidou, epi gen Yamaha. Epi antre de tout chaloup sa yo, m pral moutre kijan pou nou fonksyone ladan yo. Menm si lè ke lè nou sou mè a, e lè mè a move, kijan pou nou itilize pyès nou, pou pyès nou pa mouye. M pral ban nou tout detay de sa yo. Men sèl sa ke m ta renmen, tout sa ke mwen lage, mwen ta renmen ke pou nou abòne chanèl la. E si ke nou abòne chanèl la tou, ke n ap vin dekouvri plis enfòmasyon. Nou ap vin dekouvri plis enfòmasyon anndan chanèl la e chak semèn tou, m ap toujou kapab lage yon ti bagay ki pou fè kè nou kontan e ki pou fè nou an jwa. Ou Wa konprann, men sèl sa ke mwen bezwen nan men nou, menm si ke yo di Ayisyen, Ayisyèn pa renmen abòne chanèl pwòp frè yo a, men m pa ka konn pouki. Se yon bagay ke m ap panse e pou m wè pou m ta dekouvri poukisa, men m pa ka dekouvri pouki, m pa konn sa k fè sa. Epi antre de, gen yon lòt makina ankò ki vann trè chè ankò. Men lè m ap pale de chè a, yo tout, tout makina yo pa gen menm kapasite, tout makina yo vann nan pri yo ka vann. Gen makina ki vann nan 7 milyon de reyayis. Gen ladan yo ki vann 7 milyon de reyayis, e konsa tou gen ladan yo tou ki vann nan 3 milyon, gen ladan yo tou ki vann 4 milyon, men tout pa gen kapasite. E makina sa yo, se yon makina ki chè. Menm si ke ou menm, si w ta vin gen jwenn mwayen posib pou achte yonn nan makina sa yo, e se sa ke mwen pral ba ou la, se sa ke mwen pral ba ou a, ki pral itil ou, ke ou kapab itilize makina sa ou pral gen nan men w lan. Epi tou nan sa ke m pral ba w la tou, kòm si gen Ayisyen ki renmen vwayaje lòt peyi, tankou Ozetazini, Lafrans, Kanada, e Giyàn Fransèz, Chili, e a tit de travay ou kapab twouve a, se te menm travay domèn m ap fè a tou. E se sa ke m pral ba w la, ki pral demontre ke ou pral fè travay la. E gen travay ou ka rive tou, yo pral mande w yon esperyans 2 zan, 3 zan. Men si ke ti sa ke m pral ba w la, se menm jan yon esperyans m pral ba w la. Èske m pral ba w edikasyon ke mwen pran nan pwòp travay pa m nan, ke m pral pataje ansanm avè w. E sa kapab mennen yon bèl bagay pou ou, ou konprann? Anben oke, e m ap retounen di nou sa ankò, mwen non pa m se Jimmy Nan Domicile. E m ap di nou mèsi pou ou menm ki t ap gade videyo an, e pou ou menm tou ki pèdi pwòp tan ou pou w ap tande sa ke m ap di an, ke m ap di ou mèsi pou tout tan gen tan, e Bondye va kontinye beni w nan chwa sa ke ou fè pou mwen an. Mèsi, oke? Always. Mi porta patrão tá vindo aí. Ô patrão. Aí, patrão. O que quer? Eu vi.